Mesye, bonjou. Mèsi bokou ke nou vin la. Mwen vin dan le nò pou an fèt 3 rezon. Premye rezon an, se paske jan nou konnen li, gouvènman tranzisyon an li la paske gon kriz. Men kriz la, alò ke majorite kriz la se nan depatman de Lwès li, nan zòn metwopolitèn nan avèk nan Latibonit, laverite se ke Okap avèk le Nò, moun Okap avèk le Nò sibi kriz la tou. Yo sibi pri lavi k ogmante. Yo sibi envestisman nou pa ka fè nan zòn nan. Yo sibi lefèt ke yo nan fè nwa depi yon bon bout tan. Yo sibi lefèt ke gen moun ki deplase, ki konstitye presyon sou sèvis yo. Donk li absoliman enpòtan pou mwen, alò ke m ap prepare, m ap planifye pwochen sik bidjetè a k ap kòmanse premye oktòb, ke nou planifye pou moun ki pa nan zòn metwopolitèn nan ki sibi e k ap sibi toujou. Donk sa se premye eleman, asire m ke nan fèy de wout mwen genyen an, m teni kont de tout moun ki sibi kriz la, menm si yo pa nan zòn metwopolitèn nan. Men dezyèm rezon ki fè m la a, se paske m kwè tou ke lan rejyon Nò a, gen solisyon a kriz la. Gen pratik ke n ka aprann. Gen jan popilasyon an marye a lapolis la. Gen opòtinite denvestisman pou ke ede peyi a kontinye kwak. Gen opòtinite pou n kreye sèvis nan yon jan inovatif. Donk, lè n ap gade solisyon kriz la tou, nou pa ka gade solisyon an sèlman nan zòn metwopolitèn nan. Nou oblije gade solisyon an nan zòn andeyò de zòn metwopolitèn nan. Donk, se dezyèm rezon ki fè m la. Men twazyèm rezon ki fè m la, se paske jisteman m te espere ke n t ap vini. Lè Ayiti tradisyonèlman ap chèche enspirasyon, l ap chèche espwa, l ap chèche egzanp de rezilyans, se lan Nò l vini. Se la l vin chèche, l konprann ke lè l met tèt li ansanm, nan pwen anyen l pa ka reyalize. Twazyèm rezon ki fè m la, se jisteman sa. Pou nou raple pèp ayisyen an de sa nou ka fè lè nou met tèt nou ansanm. Nou pi pre ke nou pi lwen. Zanmi k avè nou yo, se zanmi ki aksepte akonpaye nou, ki vin wè sitiyasyon avèk nou, ki konprann 3 eleman sa, ke gen anpil lòt moun ki pa nan zòn metwopolitèn nan, k ap soufri, fò n ede yo, ke gen anpil solisyon, fò n enspire n de yo, e twazyèmman, yo vin ede n fè le pwen de potansyèl enspirasyon ke le Nò e sèlman le Nò ka bay. Alò, Premye Minis, jodi a ou vizite. Jodi a la, m fèk desann, n al dabò lan EDH, paske nou konnen zòn nan pa gen kouran vrèman depi 3, 4 an. Donk, se yon ijans pou nou, pou nou jwenn yon solisyon pou li. Answit, n al lopital, paske nou konnen lopital la tou se yon gwo, gwo pwoblèm, avèk yon popilasyon k ap ibanize trè, trè vit, avèk yon presyon k ap monte sou li. Li achi enpòtan ke nou kapab konprann sa k genyen an pou nou ede. E twazyèmman, evidaman, nou vin nan sant sekirite a ki se lapolis. Lè nou konsidere, Premye Minis, deplase entèn yo, deplase entèn yo ki ap fui ensekirite a, e la dan le Nò se youn nan depatman ki resevwa anpil nan moun sa yo, a kisa popilasyon an li menm li kapab atann li swit avèk vizit ou la kòm chèf CSPN? Nou gen 3 nivo dentèvansyon pou yo ki deja an kou. N ap kontinye asiste yo avèk tout sòt dèd, èd dirèk, cash transfer, pou n akonpaye yo. Men nou gen yon lòt bagay n ap gade la kounye a, ofirammezi ke avèk yon òganizasyon ki rele AIM, n ap wè kote yo ye. Paske lè moun yo vin konsa, yo konstitiye yon presyon sou sèvis yo, se nòmal. Donk, se responsablite Leta pou n asire n ke kominote k akeyi moun sa yo a menm de kontinye ofri yo sèvis. Donk, fò yo gen lekòl pou timoun yo ale, fò yo gen sèvis de sante pou timoun yo ale, e fò yo gen kapasite pou yo ret lan kominote ankò en pe de tan, pandan ke nou menm n ap met lòd nan pwoblèm fondamantal la ki se sekirite. Lè n konsidere anpil plenyen ki genyen bò kote popilasyon an pou mank de materyèl lapolis dan le Nò sitou genyen, kisa gouvèneman w ap dirije a, piske ou la avèk minis nan gouvèneman w lan, kapab bay polisye yo nan depatman Nò la kòm garanti afen ke yo kapab viv nan lakyetid? Jisteman, m sot pale avèk mesye yo la a, e m sot montre m nan ki kondisyon se a zong yo y ap goumen. Se sa k fè nou fè twa bagay. Premyèman, n ap rasyonalize resous pa nou, enkliyan lòt resous ki nan Leta yo. Pa pli ta ke semèn dènyè, m mande tout administrasyon piblik la pou yo fè envantè de fòs espesyalize yo genyen, de pikòp yo genyen, de veyikil yo genyen, pou m kapab fè envantè pou m wè kòman nou ka itilize resous nou pou n sipòte lapolis. Dezyèmman, nan kad bidjè nou, n ap gade pou n wè kòman n ka bay mesye polisye yo, dan la zòn metwopolitèn e ayè, ekipman yo bezwen pou yo kapab fè travay la odela de veyikil. Ansyen prezidan Martelly sanksyone, ki pozisyon w? E twazyèmman, nou wè li, m ap travay avèk de patnè ki. trè, trè angaje pou yo sipòte lapolis la, pou yo ede m mobilize resous pou n ka asire n ke polis la gen tout sa li bezwen. Jan nou konprann li e jan m konprann li, li osi enpòtan pou mwen ke polis Okap, dans le Nord, ekipe, gen la kantite ki fo pou l ka fè travay li, ke polis jisteman k ap angaje la a tan plen nan sitiyasyon. Premye minis, ou se ansyen premye minis Joseph Michel Martelly, yo endekse Joseph Michel Martelly konsènan sanksyon yo ba li. Pozisyon pa w? M ap eksplike w kòman m konprann li mwen menm. M reflechi a sa de la perspective de pèp e popilasyon ayisyèn. Popilasyon ayisyèn nan leve yon jou e l tande ke youn nan se zanmi l ki gen anpil mwayen anonse l ke yon ansyen prezidan ke l eli fè dè choz ki ase grav. Popilasyon an vle konprann. Li vle gen enfòmasyon, li vle gen detay, li vle apreyande sa k pase. Donk responsablite Leta se avan tou pou ke minis jistis la mande zanmi yo, silvouplè pataje avè m dokimantasyon an, pataje avè m enfòmasyon ke w genyen an pou m ka konprann sa k pase. Men dezyèmman tou, il fo ke enstitisyon k responsab pou sa yo, yo menm tou, yo ka al gade sa k ap pase a de prè, yo ka al eseye konprann li, pou yo vin eksplike popilasyon an kisa bagay la ye an reyalite, ki fondman ki gen nan sa, e kote bagay sa sòti. Donk, responsablite Leta, se sa. Men gon bagay m ap di nou, ki trè enpòtan. Youn nan rezon ki fè ke se peyi zanmi nou k ap sanksyone, se paske sistèm jistis pa nou an pa fonksyone. Si sistèm jistis pa nou te fonksyone, si nou te pran responsablite nou pou ke genyen enpitabilite, nou pa t ap bezwen se lòt zanmi nou k oblije, lòt peyi. Dènyè kesyon pou n fini, PM. N ap gade misyon miltinasyonal de soutien à la sécurité la, li deplwaye nan peyi a depi plizyè semèn. Èske li ap operasyonèl sèlman dan Lwès avèk dan Latibonit, piske se depatman sa yo ki plizoumwen touche pi plis vi fas avèk fenomèn ensekirite a, oubyen se yon misyon ki ap vin ede lapolis nasyonal, ki ap vin ede pèp ayisyen an sou tout 10 depatman? Ki peyi zanmi ki akonpanye w? Peyi zanmi, se yon trè bòn kesyon. Nou gen plizyè la a. Evidaman, nou genyen Nasyonzini, nou gen Lèzetazini, nou gen le Kanada ki la avèk nou, nou gen Lespay ki la avèk nou, nou gen le Meksik ki la avèk nou. Donk, nou wè nou gen tout yon panopli ki vin chita la. Se nan kad jedi diplomasi? Se youn nan okazyon jedi diplomatik ke mwen ou konn byen, men se sitou lokazyon pou nou te vin vizite avè yo, fè 3 pwen sa yo. Kriz la se Pòtoprens li ye, men kriz la gen enplikasyon pou tout Ayiti. Reyaksyon sou MMSS la, silvouplè, PM. Reyaksyon sou MMSS la. Reyaksyon sou MMSS la, se ke MMSS la. Èske l ap deplwaye sèlman sou Lwès ak Latibonit oubyen sou tout 10 depatman? Misyon la pou l akonpaye e sipòte fòs de polis la pou l retabli lasekirite. Donk sa vle di ke se fòs polis avèk Lame Dayiti k ap deplwaye pou l asire l ke l gen ekipman, enstriman e moun ke l bezwen pou l gen sekirite. Nan zòn eta dijans yo? Evidaman, non. Evidaman, depandamman de jan bezwen yo ye, n ap deside avèk fòs la kòman l ap deplwaye pou l kapab efikas. Men raple nou yon bagay, fòs la pa la pou l sipleye a polis nasyonal, lame Dayiti, ministè de lenteryè, depatman de la jistis. Responsablite sekirite a se responsablite ayisyèn li ye avan tou. Zanmi yo se koutmen y ap ba nou. L'instauration de la sécurité en Haïti, à quand? L'instauration de la sécurité en Haïti, à quand? L'instauration de la sécurité en Haïti, à quand, PM? L'instauration de la sécurité en Haïti. L'instauration de la sécurité en Haïti. M bezwen èd nou nan sa. Paske c'est une question importante. Restauration de la sécurité en Haïti, à quand? Gon bagay m eksplike anpil nan nou. Nou gen de referans nan matyè de sekirite. La, Salvadò, yo gen 300 polisye pa 100 000 abitan. Sa pran yo on tan pou yo arive retwouve sekirite. Nou gen Kolonbi ki gen 600 polisye pa 100 000 abitan. Sa pran yo on tan pou yo rezoud pwoblèm sekirite yo. E tout peyi sa yo, nou gen la Jamayik ki gen 300 polisye pa 100 000 abitan. Sa pran yo on tan pou gen rezoud pwoblèm sekirite. Yo gen lapolis e yo gen lame nan peyi sa yo. Yo gen teknoloji, yo gen ekipman e sa pran yo on tan. Retou a la sekirite a, li pa ni nan yon mwa, ni nan 2 mwa, men l ap avanse. Non, nou pa la pou 5 an. Ok, se sa m ta pral di w. Men, li pral mande yon seri de bagay, bokou plis ke tan. Li pral mande angajman, li pral mande pasyans, li pral mande maryaj popilasyon avèk lapolis, li pral mande patenè yo angaje yo. pou nou kapab kontinye avanse ansanm. Sèl sa m ka di w. Ou pa gen anpil tan ki rete non, PM. Sèl sa m ka di w, se ke m ase satisfè de jan n ap avanse. E m ase optimis ke manda tranzisyon an, ki se pou n gen yon gouvèneman eli an plas le 7 fevriye 86, 2026, n ap reyalize l. Gen de moun ki ta ka di les actions parlent plus fort que les mots, wi, PM. Pou n reyalize l, il faut que n gen sekirite, il faut que n met konsèy la an plas, il faut que n jere pwoblèm deplase yo pou n kapab avanse. Gen de moun ki te ka di les actions parlent plus fort que les mots, PM. Les actions parlent plus fort que les mots. E vwala zanmi entènot Mitchell Haïti yo la w ap swiv e nou devan lokal imigrasyon e kote ke anplwaye yo menm yo ap pwoteste depi yè pou yo kapab mande e pou yo peye yo mwa ke yo dwe yo e pou yo kapab nome yo e nan biwo sa. E nou kapab swiv la genyen deja e plizyè prezans polisyè, nou gen inite Boy, nou gen inite udmo e li menm ki rive prezan la pou kapab eseye mete kontwòl e nan aktivite sa ki ap fèt e nan lokal imigrasyon pou maten ki se jedi e 22 out 2024 la. Nou kapab gade anpil inite nan lapolis la deja reponn prezan pou kapab eseye e mete kalm e nan aktivite sa li menm ki ap fèt o nivo de lokal imigrasyon. Nou kapab gade gen inite boy, genyen polisye udmo yo, genyen e polis administrativ yo menm ki ap fè patwouy devan lokal imigrasyon pou kapab mete plis kontwòl sou aktivite sa ki ap fèt nan lokal imigrasyon. Vwala, nou menm n ap pèmèt ou swiv kòman aktivite sa li menm l ap evolye. Nou bloke la, nou bloke la, jodi a nou di ministè a pa travay. Nou di, nou di, yo pap ka travay la, nou di imigrasyon ap travay, kote se Garry Conille, a ekip li a pa vin veye nou nan enteryè. Nou gen 7 mwa nan men nèg yo, nèg yo dwe nou, nèg yo peye nou sèlman 3 mwa deja, pou rete 2 mwa nan ane fiskal la pou l fini. Garry Conille vin pran chèk pou y ale, y ap veye chèk moun ki nan Biden, pou yo pran l pou y al met sou kont yo, pandansetan nou menm, pitit nou, madanm nou pa ka manje, nou gen tout fanmi nou k ap dòmi nan lari, bandi met deyò. Jodi a, nou bezwen konnen si Garry Conille vin fè peyi oubyen si li pwodui bandi plis nan peyi a. Mwen menm mwen p ap kapab. M gen pitit, m gen madanm. Nèg sa yo gen pitit, yo gen madanm. Peye, nome, swa Garry Conille pa nan peyi a. Al chache Garry Conille ki parèt nan mitan nou kòm yon enkoni pou nou di l men pou l konnen reyalite peyi a. Pou nou konnen si se gang li vin fè nan peyi a. Konbyen mwa ou genyen depi yo dwe nou? Nou gen 8 mwa nan men nèg yo la. Sa vle di yo peye nou 3 mwa, yo poko peye nou 6 mwa. Non, nèg yo te peye, nèg yo te peye 2 mwa deja. Nou gen 8 mwa nan men yo. Men èske direktè li menm li pa pale avè nou pou l di nou kilè y ap peye? Nou menm nou pa konnen. Yo peye nou kounya la n ap debloke. Yo pa peye nou tou nou ke kontinye nan bouda Garry Conille. Nou p ap kanpe. Nou p ap kanpe san pran souf. Paske Garry Conille pa tande larezon. Garry Conille pran peyi an pou yon peyi parèy. Jodi an la gen tout nèg k ap bay pwoblèm nan geto yo. Moun yo lage pasi pala ap dòmi nan kan labri. Moun yo nan lari pa ka manje. Moun ap mouri Solino. Moun ap mouri Bèlè. Moun ap mouri tout kote. Jodi an la pou pran menm moun sa yo ki bezwen kòb pou yo lwe kay lakay yo, se yo pa vle peye, se yo kredi pa vle peye, tout tan yo pa peye nou, la p ap ouvè. Peye nominasyon. Ti wi, ti wi, vin non. Se pou yo paske yo di yo dwe, yo gen kay, yo menm gen anpil nan yo pandan se tan se nan kan, se nan abri kote ke y ap dòmi, yo menm yo vini maten an la pou yo mande avèk PM Garry Conille antanke minis de lenteryè, li menm jounen jodi a pou ki pèmèt yo touche. Men mwen menm m ap di direktè jeneral wout nan Anglad pou l pran responsablite nan sitiyasyon sa, paske ADM nan ki la tou ADM nan fèk monte. Paske lè w moun anndan sistèm, anndan administrasyon, ou gentan konn kòman l fonksyone, menm si w ta gen yon pouvwa de kontwòl pou fè, se pa pandan pewòl la rive a, lè sa w pral fè pouvwa de kontwòl la. Mwen menm nan sans sa, mwen di, etandone ke mwen menm antanke responsab, mwen konnen yo la, nan ki sitiyasyon yo ye, yo nan grangou, yo gen pwoblèm, yo pa ka al antre nan nenpòt zak malonèt, yo chwazi yo menm, jounen jodi a, pou m vin la, pou m kalme yo, pou m di yo se pa boule kawotchou k ap rezoud pwoblèm, men se nan dyalòg, se nan pale, se nan konprann lòt. Se sa k fè yo rete la, yo di y ap tann. Annatandan, jodi a, yo p ap deplase la san chèk la pa nan men yo, paske yo gentan fin dwe l deja. Non pa w se? Non pa m se Demostil Sabrina, manman lari a, responsab biwo dòleyans. Fonksyon pa m se kòdonatris jeneral biwo dòleyans sosyal. N ap tann chèk la e n ap di premye minis Garry Conille, m ap tou voye mesaj sa a pou li. Yo menm ki la tou, mwen pa vle pou yo wè se pati amè la ki genyen bò kote pa yo, se volonte vyolans la ke yo gen lakay yo, men jounen jodi a, se jan travay la fèt la ki pèmèt ke yo menm yo arive reyaji konsa. Mwen menm se sa k fè ke m desann la pou m di a premye minis lan, li fèk parèt, m pa vle pou popilasyon an di se li menm ki koz ke sa k fèt la, li rive la. Egal a mwen menm antanke responsab doleyans, se mwen menm ki toujou bò kote yo nan bon moman, nan move moman, mwen bò kote yo. N ap tann la jiskaske chèk la rive pou ki pèmèt yo rekipere pou y al lakay yo. Nou gen resous imèn la e nou gen pewòl. Mechan nèg yo mechan, ou wè yo vin a bobo, bobo la yo pran bobo pran chèk yo, chèk yo kenbe chèk yo, yo vle chèk yo bay moun, yo pran Al sa nan bobo chèk yo vre, yo pa konn ki moun ki ba chèk moun ki ba touche. Men, yo pa peye majorite moun ki la, yo pa peye kontra yo te pèdi yo, kontra moun ki te pèdi yo nan dèyè yo, bandi ki kraze yo pa peye yo, n ap tout sa yo bloke. Sa yo fasil la. Peye nome! Peye nome! Vwala zanmi entènot jan ke w ap swiv la e ta sanble e selon moun ki ap revandike yo e sitwayen sa ke y ap rele Men Popo a e se li menm ki responsab pou kapab e distribiye chèk ansanm avèk moun ki ap travay andedan lokal imigrasyon. Nan ye. Kòman ou kapab konprann yon bann moun ki fin redi travay, kounye a lè pou yo touche, se nan goumen. Nèg yo gon travay yo fè la, fò m di nou, PM, Garry Conille, minis enteryè, ou gon ekip k ap bòykote w, mesye Garry Conille, paske. Si chèk yo fèt, chèk yo la. Poukisa yo pa bay moun yo chèk yo? Gade se lè yo kòmanse ap fè dezòd, ap boule, epi se lè sa yo pote chèk la. M ap di w PM Garry Conille, minis Enteryè, atansyon, resezi w. Michelet Mondestin, chèf kabinè, resezi nou, jounen jodi a, nou wè gen moun k ap di yo avè nou, tandiske yo pa avè nou vre, se yo k ap fè mouvman pou kapab rele aba nou, pou kapab kouri dèyè nou. N ap di mèsi. Jounalis yo. Nou se dènye konferans de près ou te bay la, ou te di Michelet Mondestin te vin la, li pale ansanm avèk nou, anfèt w ap swiv toujou. Èske sa te vle di ke anyen pa t gen okenn swivi ki te fèt? Non, te gen swivi ki fèt, se li ki akouche pewòl sa ki pral fèt la la. Pwoblèm ki genyen, fòk nèg yo mete nan tèt yo, gon seri de moun ki nan sistèm nan deja, ki pa renmen yo, k ap toujou jwe pou bòykote yo, pou toujou kanpe, pou fè pèp la ap manifeste, ap rele aba yo. Se rezon sa, men travay Michel Mondestin an louwab. Men l te vin chita avè nou, te di, pewòl la ap fèt, epi men pewòl la. Ou pa ka kite jenn gason nan enteryè pou ap fè yo menm jan avè yo. E vwala zanmi entènot Mitchell Haïti yo, sot ap swiv kòman e mouvman li menm li te kòmanse pran chè e kote ke e anplwaye yo menm yo t ap revandike e pewòl yo ke yo pa t ko kapab jwenn e kote plizyè mwa e chèk yo te bloke e aktyèlman la nou kapab di w aprè 2 jou mobilizasyon ke yo t ap fè e finalman e jodi a fè 3 jou. E ke yo t ap revandike pou yo te kapab e touche chèk yo ki te bloke depi anviwon 8 mwa. E aktyèlman la, e responsab ki la pou kapab siyen chèk sa yo menm vini ansanm avèk chèk yo. Nou kapab di w e aktyèlman la, e mouvman li menm ki sanse kanpe paske e pewòl yo yo menm e pou sa yo t ap revandike a, yo rive jwenn li. Vwala zanmi entènot, nou kapab di w e mouvman li menm ki fon kanpe la paske e yo voye e moun responsab pou kapab fè pewòl yo. Nou sonje de 1791. Nou sonje. Majorite esklav yo t ap dòmi. Yo te nan yon somèy de mò avèk la cérémonie du Bwa Kayiman, kote ekip ki t ap mennen seremoni mistik lan, ki te gen nan tèt yo Boukman, te enjekte san revolisyon an nan venn zansèt nou yo. Epi depi jou sa a, lwa konba a te monte chak grenn sitwayen ayisyen. Lwa batay la te desann nan tèt chak grenn fanm e fanm vanyan. E finalman, dans la nuit du 22 août, eskandal la pete, esklav yo revòlte, yo pran lari, yo pran responsabilite yo an men jiskaske yo rive libere peyi yo. Jodi a, se pa pale anpil nou vin fè la. Nou vin pran ti tan pou n koze avè w. Nou vin pran ti tan pou n fè w pran konsyans, pou n konnen, e se konsa sa toujou fèt, se pèp la ki toujou libere pèp la. Se pitit pèp la ki toujou kanpe, ki libere pèp la nan moman difisil. Ebyen nou vin di jodi an, on lòt fwa ankò, pitit pèp la kanpe pou libere peyi a. Avan lendepandans, nou t ap goumen kont esklavaj. Nou t ap goumen kont kolon ki t ap maltrete nou. Nou t ap goumen kont ras, kont rasis, kote yo te fè nou kwè nou menm ti nèg, nou pa anyen. Ebyen, jodi a, Sitiyasyon ke nou twouve n la, li pi mal ke sa nou te ye avan endepandans. Jodi a nou pa ka manje. Èske nou ka manje? Non! Èske gen sekirite? Non! Èske gen lekòl pou pitit nou? Non! Èske gen yon avni pou nou? Non! Ki espwa k gen jodi a? Ebyen, lè. Lè tout espwa fini. Lè ou gen de dirijan responsab. Menm jan nan entèvansyon mèt mesye Nilahor, e nan entèvansyon madam Coco li te di l klè ke sitwayen yo gen de responsabilite, sitwayen yo nou gen de devwa, ebyen jodi an nou vin mande asime responsabilite nou, nou pa kab dòmi nan lari pandan gen de dirijan iresponsab k ap dirije nou. Asime responsabilite nou, met fanm ak gason sou nou, nou pa ka se kò nou pou n ap vann pou nou manje. Asime responsabilite nou, paske se nou ki kapab libere tèt nou. Nan entèvansyon Mèt Caleb, li di yon bagay ki enpòtan, ke m ap pran tan pou m repete pou nou. E m ta swete nou pran met zòrèy nou prè pou n tande. Lè tout dwa w vyole, lè moun ki gen pou ba w sekirite pa ka ba w sekirite, lè moun ki pou pran responsabilite yo pou regle kesyon pou pitit ou al lekòl pa pran responsabilite yo, Lè pa gen lopital, lè gen dirijan kòwonpi, s on obligasyon, s on devwa pou chak Ayisyen revòlte. Lè dwa nou menase, kisa nou dwe fè? Revòlte! Lè enterè nou menase, kisa nou dwe fè? Revòlte! Lè dirijan iresponsab, kisa nou dwe fè? Revòlte! Lè dirijan kòwonpi, kisa nou dwe fè? Revòlte! Lè blan deside pran peyi nou, kisa nou dwe fè? Revòlte! Jodi a, kisa OLA mande? Revòlte! Kisa OLA mande? Revòlte! Èske nou prè? Si nou prè, montre nou prè. Si nou prè, montre nou pa ka bay sekirite. Nou prè ave ki di ofisyèlman pa ka òganize eleksyon. Nou prè ave ki di pa ka anyen. Moun k ap mouri sou kabann nou. Opozisyon pliryèl la pa aksepte se vyolans. Opozisyon pliryèl la Se sa nou vin fè la jodi an. Pale, pale. Mwen di mwen mesye, Ayiti bezwen libere, yo tiye nou twòp, yo tiye jounalis yo twòp, yo tiye jèn gason twòp, yo fin met zam nan men nèg yo, epi n ap fini ap manje yo, e menm jan tankou patat bouyi. Mezanmi met pye nou deyò pou n al vote, pou nou pa pran nan Zimbabwe ankò, nou pa vle Zimbabwe sa yo, met pye nou deyò an foul pou n al vote, pou nou pa pran nan Zimbabwe. Mèsi laprès. Ti mesye ka, ekout, fè nèg ban nou jou, ban nou, ban nou. PM Tony chéri, bon bagay, bon bagay, bon bagay PM, bon bagay PM, PM Tony chéri, bon bagay chéri. Depi w chita, sèke tout bagay byen pou ou. Si w chita, sèke ou gen sekirite. Si w chita, sèke ou gen manje. Si w chita, sèke pitit ou al lekòl. Si w chita, sèke tout bagay pale byen. Men si ke tout bagay pa pale byen, si sitiyasyon an pa bon pou nou, ann rele chalbari dèyè yo! Pale, pa ale, pa ale. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la.